Ok, bonswa, bonswa, kòman nou ye? Sa depan de ki kote e ki lè zafè imigrasyon pral antre lakay ou. Se zanmi w Max ki pote yon lòt sòti pou ou. Jodi a li vrèman difisil nan kesyon limyè, nou pa gen limyè pou nou kapab, pou ta kab wè nou pi klere sou tèt mòn nan. Men n ap fè tout sa n kapab pou n kapab pote zafè imigrasyon pou ou jodi a. E anpil nan nou, depi nou tande m, nou satisfè, pa gen pwoblèm. Ebyen, gen anpil nouvèl. Donk, mwen goumen anpil la pou m wè si w te ka wè mwen, paske kote pou m ta fè e zafè imigrasyon pou ou jodi a, pou w ta kab wè m pi klere, ebyen, e gen twòp bwi la. Donk, m pa kapab fè li. Donk, se sa k fè w ap wè limyè nou vrèman e pòv. Donk, nou pa gen ase limyè pou ta kapab wè nou. Men la, se kòmsi se nan chandèl kanmenm, depi w kab wè figi m e tande vwa Mesye Max oubyen Mistè Max, ou deja konnen ke se zafè imigrasyon ki antre lakay ou. Jodi a, nou pa prete anpil, nou pral tou senpleman pale sou sa k ap domine aktyalite a pandan semèn nan e sou anpil kesyon ke ou gen, ou te gen pou te poze nou pandan semèn nan. Donk, nou pral fè yon ti pale sou li byen rapid, tankou jan ou konnen. E nenpòt kote m ye, alò mwen pa lakay mwen, pou kounye a m twouve m nan Indianapolis, nan East Indianapolis. Donk se rezon sa ki fè m ap chèche yon ti kote kanmenm kwense kò m pou m ka fè yon ti pale avèk ou. Ka ou konnen chak vandredi m toujou vini, yè nou te rate li. Donk jodi a nou fè tout fason kanmenm pou nou wè nan ki mezi nou kapab e vin fè ti pale avèk ou malgre kote nou ye a manke limyè, tankou jan m di w lan manke limyè, men kanmenm w ap wè nou. Depandamman de kote ou monte, imedyatman ou monte la, si se premye fwa ou monte sou zafè imigrasyon, se pataje l pou lòt zanmi kapab wè li, paske jodi a nou pral pale de bagay ki ekstrèmeman enpòtan, e bagay ke mwen wè gen anpil moun ki toujou gen konfizyon ladan l, yo pa konnen egzakteman kòman, kilè pou yo kapab fè diferans antre yon ka, de ka konsa avèk yon lòt ka, ebyen moun sa yo, mwen gen yon zanmi ki di mwen, li pa janm dòmi paske li tande yon enfòmasyon, donk li bezwen konnen kisa l ye. Ebyen, jodi a nou pral pale w de azil defansif lan e kilè ou ladan li e kijan pwosesis sa fèt. Donk, imedyatman ou monte, fanatik zafè imigrasyon yo, ou konnen ou gen yon sèl bagay pou fè, se pataje live la pou l kab rive. Alò, live sa, m pa konnen si l ap rete sou paj lan, piske limyè a pa twò bon. Donk, se moun ki sou paj lan k ap tande live lan kounye a, se ou menm sèlman ki kab jisteman e tande li pou kounye a. M pa kwè gen lòt moun k ap gen aksè ladan li. Paske m jisteman vin pale avèk ou pou kapab tande mwen jodi a, men m panse ke imaj lan oubyen limyè nou pa twò kòrèk pou jodi a. Ebyen, azil defansif la, gen anpil moun ki twouve yo nan yon trouble, yo twouve yo nan konfizyon total, yo pa ka konnen kilè yo nan tèl sikonstans, kilè yo nan tèl sikonstans, donk li vrèman vin mete yo nan konfizyon total kapital. Ebyen, anpil nan konfrè nou yo ki antre isit kay Tonton Sam nan, lè yo antre yo tèt anba. Kòman yo tèt anba? Se paske yo gen yon destinasyon pou yo te antre nan peyi a, men pa t gen yon planifikasyon, poko gen, pa vrèman gen yon konesans nan kòman yo pral antreprann kesyon imigrasyon yo, e kòman, ki kes, ki tip de kes ke yo pral genyen. Ebyen, sa vin rann ke moun sa a, li tèt anba. Li vin se yon moun ki pa konn ki bò pou l monte, li pa konn si pou l monte, li pa konn si pou l desann. Ebyen, te fè diferans lan antre azil afimatif e azil defansif, e mwen te di tou ki moun ki kapab ranpli azil e afimatif la e kiyès tou ki pral nan azil defansif la, e la m pral bay plis detay pou kapab konnen azil defansif la, kòman l ye e kòman yo e trete li. Donk, azil a defansif, se lòske yo ou antre sou fwontyè a ilegal, ebyen yo voye yon manda ba ou, ebyen kounye a se ou menm ki pral chèche yon relief. Donk, defansif la, se sèlman lè w pral defann tèt ou. Donk, se sa k fè l defansif. Se paske gouvènman an voye di fòk li mete w nan sa yo rele yon removal proceeding, kote ke m pral esplike w an detay kisa ki removal proceeding nan e kisa ki pral pase nan removal proceeding nan. Donk, la a ou menm ki antre sou fwontyè lan, ou antre, ou pa antre sou, oubyen anvan yon viza, oubyen ou pa antre legal. Donk, ou tou senpleman se yon moun ki pa pral mennen tèt ou nan kot la, men se yo pral envite w nan tribinal la. Donk, kounye a, lè yo envite w nan tribinal la, ou pral bezwen gen yon relief. Ebyen, relief la, san dout, se azil ke l ye, piske nan tribinal yo, pa gen twòp lòt bagay pou yon moun ki antre ilegal al plede ladan l ke se yon azil. Ebyen, azil lan, se ladan l ke w pral di gouvènman an, oubyen w pral mande jij la, tanpri souple, kite m nan peyi kay tonton Sam nan, paske si w voye m lakay mwen, m ap gen anpil pwoblèm. Ebyen, se lè sa a nou pral batize azil sa a, nou pral rele l azil defansif, piske se la ou pral fè defans pou kapab rete nan peyi a. Donk, ou pral di gouvènman an rezon ki koz ou pa vle tounen lakay ou, se paske ou te pèsekite anpil e ou te genyen sa yo rele pèsekisyon politik, oubyen ou te gen yon pèsekisyon familyal, oubyen ou te kouri kont tòti. Alò mwen gen pou m pale byen avè nou sou yon pwogram ki rele CAT. Alò CAT la se Convention Against Torture. Donk se te yon konvansyon ki te fèt kont moun k ap tòtire moun. Donk ka nou konnen an Ayiti, kesyon tòti la, li repete anpil. Donk mwen gen pou m vin pale sou kesyon CAT la tou, piske lè w ap aplike pou azil la, ou kab tou aplike pou CAT. Alò m pral esplike w tou, nan moman kote ke ou kab aplike pou yon azil defansif, epi jij la pa deside ba w azil defansif la, li ba w sa yo rele w, li ba w withholding of removal. Donk li ba w CAT. Donk m pral esplike w egzakteman. Donk ou gen dwa pa genyen azil la, men jij la estime ke ou se yon moun ke yo pa sipoze manyen voye nan tounen nan peyi w. Donk withholding of removal a li menm li pa ba w rezidans, ki kontrèman avèk azil la lè w genyen li ba w rezidans, men withholding of removal a se kòmsi li mete yon poz sou kesyon pou ta voye w tounen lakay ou. Ou kab gen kat travay ou chak enstan, y ap renouvle pou ou ki garanti, ebyen lè sa a ou pa gen azil la, ebyen jij la ka estime ke azil ou a manke, swa manke evidans, oubyen manke lòt bagay, li pa ba w azil la, men gon lòt bagay ke l ka ba ou, ki se withholding of removal, piske n ap pale de azil defansif, fò m tou ba w kisa k anndan azil defansif la, paske anpil nan nou, mwen m toujou tande n ap pale de azil politik, azil politik, men azil politik se vre azil, li gen anpil bagay anndan l. Alò, Convention Against Torture, se konvansyon kont tòti, tankou lè moun ap tòtire moun, tankou gen dwa gon madanm k ap tòtire w, gen dwa gon mari k ap tòtire w ann Ayiti. Pa egzanp, gen de moun ki konn ap travay nan bwat leta, ebyen, mari ap tòtire madanm nan, ebyen, madanm nan te gon viza, li chape poul li, li kouri vin kay Tonton Sam, ebyen, lè sa tou, lè l ap aplike, li ka aplike pou CAT. Donk, anpil nan moun yo, mwen menm, mwen toujou otomatikman aplike pou yo pou CAT la, piske m konnen CAT la tou, se yon bagay tou jij la li menm li ka pwononse sou li. Alò, gen anpil moun ki pa janm pale de li menm, men CAT la se CAT, ki se Conventions Against Torture. Mentnan, nan kesyon tòti, ou kapab montre de A a Z kòman ke yon moun t ap tòtire w. Alò, yon moun kapab tòtire w emosyonèlman, fizikman, ou kapab sibi tòti. Mentnan, kounye a, lòske w te sibi li emosyonèlman, oubyen ou kapab pral fè sa yo rele yon psikolojik, ou prale jwenn yon psikològ pou fè yon tès pou ou, ki pral fè de assessment ansanm avèk ou pou kab montre kòman nan memwa w oubyen nan, kòman yo di li, nan mantal ou, sante mantal ou ki atake, piske w te gen yon moun ki t ap tòtire w ann Ayiti. Alò, gen moun nan Mwayen Oryan yo ki gen pwoblèm relijyon. Donk, gen kote moun pa ka pratike relijyon yo, ebyen, lè yo vini la, yo konn fè azil tou sou kesyon relijyon, ke mwen menm, ann Ayiti, ki pa twò an vigè, piske ann Ayiti nou pa vrèman gen pwoblèm relijyon an, paske tout sa yon moun pote ba nou, nou pran li. Bon, m ta kab di w petèt lontan lè yon nèg te ougan oubyen pratike vodwizan, alò vodou, padon, moun sa konn gen ti pèsekisyon, piske yo konn rele yo lougawou oubyen moun k ap manje moun. Men pou kounye a, pa prèske gen bagay sa ankò nan sosyete a, tout moun welcome. E dayè kounye a lontan, pastè yo avè ougan yo pa t konn sou Facebook, e kounye a w ap wè pa etone w anba live ke m ap fè a, w ap wè yon ougan lage yon bagay kanmenm, l ap di w nèg ki bezwen benyen, nèg ki bezwen bon chans, nèg ki bezwen boul bòlèt, ebyen kounye a ougan yo fè piblisite yo nenpòt kote. Donk sa vle di ke nan sosyete pa nou an vrèman, nou pa gen pwoblèm relijyon, e isit Ozetazini Damerik li konnen sa. Donk imedyatman w monte se pataje live lan, pa bliye m ap pale w de azil defansif, e m ap ba w tout detay ki gen rapò avèk azil defansif la. Donk ou menm ou kapab ouvè zòrèy ou, pran nòt, yon fason si ou nan kategori sa, pou ou menm ou kapab genyen sa yo rele w yon ide de sa w vin fè. Mwen nan Indianapolis pou kounye a, mwen rankontre avèk anpil zanmi. Alò fò m di w se yon plezi tou. Mwen rankontre anpil moun e mwen menm m fè yon ti mache, m fè yon ti flannen nan zòn nan. Alò m t al nan yon restoran, mwen mete avi a pou nou, sa yo di ladan l. Donk si w antre nan kwizin nan, w p ap travay nan restoran zanmi m, y ap fè w malonèt. Ebyen wi, mwen t al nan yon restoran ayisyen, mwen wè kominote a kòmanse ap grandi bò isi a. E youn nan bagay ke m ta kab di yon moun, si w nan yon zòn ki pa tèlman gen aktivite, ou kapab fè yon ti chape poul ou vin bò isi a. Menm si bagay yo p ap menm jan, men depi w ap travay, se yon lòt opòtinite. Alò se yon pòt ki ouvè anplis pou ou, pou w kapab ede fanmi w, paske mwen wè gen de zanmi ki rele mwen, sa fè kèlke mwa, men yo vini la a, kounye a yo gen posiblite vin chita avèk mwen e fè ti pale avè m. Donk youn nan bagay ke m fè tou, gen anpil moun yo apèn vini, yo pa gen mwayen, donk mwen pran dokiman yo, paske se moun nan dabò. Donk nou pral travay pou yo, zanmi m, sèlman kenbe pwomès ou, si w pa kenbe pwomès ou, mwen avè w n ap gen pwoblèm. Ok, kounye a kisa k pase nan kesyon azil defansif la? Azil defansif la, ou pral bezwen fè sa yo rele yon pledwari. Alò pledwari an, lè m ap esplike zanmi yo pou yo konprann li. Donk ou gen de pati ke w ka fè nan azil. Tribinal. Kounye a la ki sa k pase? Lòske w prale nan azil defansif la, li gen plizyè pati ladan l. Lè w prale nan premye dat kot ou, ou tou senpleman pral fè konesans avèk jij ki sou dosye a, e ou pral fè konesans tou avèk avoka gouvènman ki pral plede anfas ou, ki pral mande pou tounen bak al jwenn Babekyou, ki pral mande pou tounen bak al jwenn Ariel Henry. Donk, kounye a, ki sa k pase nan azil defansif la? Ou pral bezwen dè agiman, non sèlman ou pral bezwen konvenk jij lan, e ou pral bezwen tou konvenk avoka gouvènman an ki pral plede anfas ou. Alò, pa bliye m di w, m pa gen limyè pou m fè live la jodi a, men depi w tande vwa m sèlman, w ap deja wè se Mistè Max, zafè imigrasyon t vin pote pou ou, pou n ka fè ti pale. Alò, si ou menm ou ka pran plim ou. Alò, si se bèl imaj ou vin gade, ou gen dwa pa vle rete anba live la, ou mèt ale. Mezanmi ki vin pran nosyon, ki vin pran bèt nan kesyon imigrasyon, donk ou mèt rete, w ap tande m kanmenm, e depi w wè bra tèt mwen, w ap gentan wè se Max, paske nan mitan tèt la, w ap gentan, e li t idantifye m. Ok, kounye a, ki sa k pase? Nan defansif la, lè w pral fè pledwari a, ou bezwen yon moun ki pa gen dlo nan bouch li. Paske ki sa k pase lè w fin monte kes ou kounye a, epi ou pral bezwen yon moun ki pral plede pou ou, ki pou pral goumen avèk avoka gouvènman ki pou montre de A a Z si w al ann Ayiti, nèg yo ap tchake w. Alò, depi w rive nan èpòt la, nèg la ap manje zòrèy ou. Ebyen, ki sa k pase nan azil defansif la? Li genyen plis opsyon ladan l, paske ou pral fè plizyè vwayaj devan jij la, e gen de fwa w al devan jij la tou, ou gen dwa mande pou w retounen ankò, piske w poko prè. Ebyen ladan l genyen yon gran jou. Gran jou sa a li rele endividyèl. Endividyèl la li menm se kote ou prale nan dènye kot ou. Dènye kot la kote ke ou pral esplike an gran e an laj, alò an gwo e an laj ou an detay, kisa k fè menm ou pa ka tounen nan èpòt mayi gate a. Ebyen, anpil nan moun yo pa gen chans pou y al devan yon jij pou y al esplike poukisa yo pa sipoze tounen ankò nan èpòt mayi gate. Ebyen, gen ladan yo tou prè sou fwontyè a yo voye tounen back nan peyi yo, e tandiske depi w antre nan peyi a pye sèk, yo ta sipoze ba w yon chans pou w kapab wè yon jij imigrasyon. Ebyen, ann ale! Mentnan, nan defansif la, dènye jou a, se yon gran jou, li rele endividyèl. Jou endividyèl la, se ladan l yo pral fè egzaminasyon de tout sa w di e se ladann tou ou pral gen chans pou kab prezante dè prèv. Anpil nan nou ap fè tèt cho. Anpil nan nou toujou ap di Mesye Mak voye prèv yo ale pou mwen. Ebyen zanmi m ban m di w yon ti bagay. Lè w ap aplike pou azil defansif, ou pa bay prèv ou bonè konsa. Ou pa voye tout sa w genyen ale bonè konsa, piske ki sa k pase? Lè w voye prèv la ale fòk ou sèvi gouvènman an. Lè w sèvi gouvènman an nan prèv ke w voye ba li yo, ebyen li gentan gen tout taktik, li gentan kapab analize ka w la e li pral gen plis agiman pou l goumen kont ou. Donk prèv ou se yon metòd, se yon estrateji ou menm pou kapab genyen kes sa. Ebyen ki sa k pase? Ebyen avan ou ale nan endividyèl la, ou genyen 10 jou pou kapab file sa yo rele evidans la. Sa vle di ke si w gen endividyèl ou la ki pral fèt 30 me, an nou di ou gen endividyèl 30 me 2022, ebyen li ta pi bon pou voye tout prèv ou ale apati de 20 me. Paske li bay avoka gouvènman mwens tan pou l kapab analize prèv sa yo, e pa bliye mwen di w, lè avoka gouvènman gen prèv yo nan men l pi bonè, pi bonè l gen prèv yo nan men l, se plis estrateji l genyen pou l kapab agimante avèk ou. Paske l ap gentan analize yo, e li menm ka gentan tcheke yo menm anvan l ale. Donk sa vle di ke li toujou gen opsyon, ou kapab toujou voye l ale nan premye dat kote w ap aplike pou azil la, ou kapab voye l ale. Konsa tou, ou kapab voye l ale jis avan w ale nan endividyèl. Donk, premye bagay ke w gen pou w fè a, pa bliye m ap pale de azil defansif, donk ki gen anpil bagay ladan l, e n konnen depi m pran pale mwen menm m pa rete, paske mwen menm m pa ba w manti, n ap lage imigrasyon, n ap lage nosyon, pa bliye imedyatman m monte la se pataje live la, e si w nan Indianapolis tou ta bezwen wè avè m, pa gen pwoblèm, m la jiska demen. Se 317 827 02 02. Ebyen se la nou kab fon ti dyalòg, nou kab fon ti chita pale ansanm, menm yon ti kafe nou kab bwè ansanm. Ey, Luckner Désir, ebyen monchè ou di w ap ban m yon poul. M wè w poko pot poul la papa. Degaje w pote poul griye a pou mwen Luckner Désir. Ebyen kisa k pase? Nan kesyon azil defansif la, lè w prale nan endividyèl ou, nan endividyèl la, se la ou prale mete atè tout sa ki nan vant ou pou esplike pou ki rezon menm ou pa vle tounen al jwenn Izo an Ayiti. Alò m wè Izo gen lontan m pa wè li, li toujou malad la. Ok. Ebyen kisa k pase? Lè w prale nan endividyèl la, se lè sa ou pral prepare pou bay tout sa k nan vant ou. Ebyen, entèvyou sa li menm li kapab dire de 2 zè a 5 è de tan. Alò fò m di w, gen jij ki konn stop nan entèvyou sa jiska 8 è di swa. Epi li oblije repòte l ankò piske se nan entèvyou sa k pral gen sa yo rele closing argument. Ebyen, closing argument li twò pou ou, m pa ka esplike w li kounya. Men closing argument se lòske w pral esplike pou ki rezon ou sipoze genyen, ou sipoze genyen. Ebyen, e gouvènman tou pral lage closing argument pa l tou pou l di pou ki rezon w sipoze pimpe nèg sa an Ayiti. Ebyen, closing argument yo konn pran anpil tan. Paske fòk ou bay gouvènman an tan pou l kab elabore, e fòk ou bay tou aplikan an, moun ki fè demann azil la, tan tou pou l kapab elabore. Epi anpil tan, si w jwenn yon avoka k pale anpil, enben, ou bezwen anpil tan, ou bezwen anpil tan pou w kapab lage sa yo rele closing argument w. Enben, se rezon sa ki fè m toujou di non, imigrasyon, e nou k ap fè, e 1000 lan n ap pale de li, n ap toujou gen pawòl pou nou di ou, paske se yon, m kapab di w yon fil ki gen anpil bagay ladan l, e ou bezwen konnen yo. E anpil fwa ou vin la, tèt ou fè w mal, se pa anyen non, se paske ou pa konnen anyen nan imigrasyon. Enben, se pou rezon sa ki fè zafè imigrasyon, li menm li vini la, li vin pale avèk ou. E nèg sa bezwen aplike kat travay, azil, bon, m pa konnen, e w a rele m aprè, zanmi. Kounye a m ap pale a pèp la. Enben, rezon an se ke mwen pale w, ou kapab genyen de posibilite pou w kab voye evidans yo ale, ou kapab tou voye yo avèk aplikasyon azil ou a, paske ke lè w pral voye aplikasyon azil la ale, pa konnen yo pral jis gade l epi pou apwouve l, ou gen entèvyou ke w pral pase. Epi ou kapab voye l ale nan premye dat la, konsa tou ou kapab voye l ale nan a 10 jou, oubyen si w vle bay li bonè 30 jou davans avan endividyèl ou a. Pa bliye mwen di w dènye jou a rele endividyèl, tout premye jou pral nan kot la zanmi m, dezyèm jou pral nan kot la, poko gen anyen serye k pral regle, yo poko pral pale vrèman de azil la, yo poko pral poze w kesyon vrèman kisa k fè w kite Ayiti eksetera, men yo prale kòmanse li se apati de nan endividyèl la, se lè sa yo pral poze w. Sa yo ke n te pale de yo tou. Sa pa gen twòp tan. Men si w apèn monte, m ap fè yon ti pase trè rapid sou azil afimatif la, ki diferan. Alò, azil afimatif la, li ka lage w nan azil defansif. E m byen kwè se vandredi pwochen m ap ka vin esplike w kilè azil afimatif la ka tou pase pran w, li lage w nan azil defansif la tou. Azil afimatif, se lòske w rantre legal. Donk, lè sa a, se ou menm ki afime ke w vle rete. Se de sa nou batize l, nou ba l yon ti non ki rele azil afimatif. Alò, legalman. Ebyen, lè w antre legal, se lè ou antre avèk yon viza, oubyen ou antre nan yon lòt estati ki legal. Mentnan, ou pa deside tounen ankò, ou voye di gouvènman an, tanpri, mwen vle rete Nouyòk, mwen vle rete Florida, ebyen, a se moman la ke w afime gouvènman an ke w vle rete, ebyen, ou imedyatman fè yon azil ki rele azil afimatif. Men nan anpil nan nou mande, poukisa m fè yon azil afimatif, epi mwen wè m al devan kot? Men sa k pase. Gon bagay ki rele refero. Refero a, se lòske ofisye k al tande w pou azil la, li pa deside ni deny azil ou a, e l pa deside ni apwouve l. Donk, lè sa, li refere w bay yon jij imigrasyon ki pral deside sou ka w la. Epi se la a, ou soti nan afimatif la, imedyatman ou tonbe devan jij la, ebyen kounye a ou otomatikman pase nan yon azil defansif. Donk ki diferan, defansif pa ka mennen w nan afimatif, men afimatif ka mennen w nan defansif. Atansyon, lòske yo refere w devan yon jij, donk li pa movè ditou. Se pa yon siy de negativite, yo pa deny case lan, yo tou senpleman se yon nèg, yon ofisye ki pa t brase kafe pou l te kòmanse travay, donk li tou senpleman santi ke se yon jij ki petèt pral grant azil la pou ou, ebyen li deside fè sa yo rele yon notice de referral. Alò, se yon mo anglè, wi, mwen mete l konsa pou ou, paske pou anpil nan nou, nou tou pwononse mo anglè yo an kreyòl. Alò, pou w konprann, w ap wè l make referral nan tèt li, notice de referral, ebyen, se sa yo rele yon refero, yo voye w bay yon jij, ebyen, kounye a, ou pral kòmanse mache nan kot kòmsadwa, tankou yon moun ki te antre ilegal nan peyi a. Donk, se sa ki azil defansif la. Ebyen, se nan moman sa tou, ou menm, se lè sa ou pral tonbe soti nan azil afimatif, ebyen, w al tonbe nan azil defansif. Lòt diferans ki genyen ankò, se ke azil defansif la, se otomatikman se yon jij, ebyen, azil afimatif la, se yon moun tankou m ki se yon ofisye imigrasyon. Donk, se de bagay diferan. Ou p ap genyen nan afimatif, ou pa genyen yon avoka k ap plede anfas ou lè w al kote ofisye a. Se tou senpleman jan w ka bat bouch ou devan l, se tou senpleman jan w ka konvenk li pou l kapab apwouve azil la pou ou. E fò m di w, gen Ayisyen ki gen azil yo ki apwouve, wi, gen Ayisyen ki fè bon travay, ki gen azil yo apwouve. Donk la, nou prale, paske m pa ka rete, pa gen limyè, bagay la pa byen parèt, men depi w tande m li bon, pa gen pwoblèm, ann ale. Èske aplike pou tps kapab sove w oubyen kab envite w nan tribinal? Ebyen, m pale de DHS. Nou wè m toujou ap pale DHS la. Ebyen, an anglè se DHS, se Department of Homeland Security. Ebyen, se li menm ki responsab sekirite pou teritwa lan. Se sa k fè lè w ap antre sou fwontyè lan, yo kenbe w, yo arete w. Mentnan, DHS li menm li genyen, alò, DHS la, li genyen e de twa moun k ap travay avè li, se de twa polisye ke yo ye. Se yon gwoup ki rele ICE. Ebyen, ICE la, piske gen polis, fò gen kazèn. Alò, gen kazèn an imigrasyon, m ap pale w de detansyon. Alò, piske gen ICE ki se polis yo nan lari an k ap ranmase w, ebyen, yo oblije fè detansyon pou yo kapab mete w. Ebyen, se Department of Homeland Security menm ki arete w la. Ebyen, DHS lan li menm, se li menm ki pral envite w nan kot la. Donk, se pa jij la ki envite w nan kot la, non. Alò, DHS li menm, lè l file, li di moun sa antre nan peyi a ilegal, ebyen, kot la li menm, li di, ok, men ki dat ke m genyen, li voye di w, men ki dat pou vini, pou kapab al plede ka w la. Donk, aplike pou TPS pa ka evite w pou pa ale nan tribinal. Anpil nan nou panse ke imedyatman nou fin aplike, ebyen, nou pa bezwen azil la ankò, e tandiske nou pase sou fwontyè a, nou di gouvènman an, se azil n ap vin fè, e tandiske lè nou vini, nou vin jwenn on jwèt mètdam. Sepandan, lòske w fin genyen TPS la, li fin apwouve nan men w, ou kapab fè sa yo rele w yon, e ou kapab close case lan administratively, donk ki pral pèmèt ke case sa a, yo p ap kontinye pèsekite w, yo p ap kontinye rele w nan tribinal ankò, jiskaske ou ouvè case lan, oubyen gouvènman an ta ka fè yon demann pou kapab reouvè case lan, piske w pral tanporèman pwoteje, men li pa yon bon ide pou jis vini chita, manje chicken nan lakou moun yo, manje kòt bèf, manje kòt kochon, anpil griyo, enpi pou chita w pa fè azil, ou panse ke ou pral sove. Anpil nan nou nan prese kounya, paske 5 mas pral ba nou 1 an, 10 mas pral ba nou 1 an, ebyen, kounya la, se lè sa nou wè fò nou fè l, sendika yo fè l, mwen konnen kote finansye a, li ba nou ti pwoblèm lè nou apèn antre, bagay yo pa twò bon pou nou, se poutèt sa pral gen anpil pwogram ki pou soutni w, ebyen, men fòk ou fè l, fòk ou pa fè tèt di. Mentnan, kisa twazyèm peyi azil la ye? Anpil moun ap tann pou yo konnen kisa yon twazyèm peyi azil ye. Se di, poukisa ou di twazyèm peyi a? Sa sa vle di, Max? Ebyen, an anglè, mo a se third country asylum. Third country asylum nan, se lòske w pase nan lòt peyi jistavan ke w antre isit Ozetazini Damerik. Alò, mwen rele peyi yo tranzit, lè w pase nan lòt peyi yo, piske se la ki te destinasyon w, mwen rele peyi sa yo peyi tranzit. Donk, se sa mwen toujou mete pou moun yo. Donk, se moun ki te pase an tranzit pou yo kapab vini Etazini. Menm si moun sa te genyen rezidans nan men l, wi, m toujou konsidere ke moun sa se an tranzit ke li pase, piske moun sa, destinasyon li pa t pou Chili vrèman, destinasyon li pa t pou Brezil, donk moun sa li antre an tranzit. Ebyen, m pral pale w de third country asylum nan, men jis avan, gen de twa moun k ap lage yon bagay. Ok. Max, si yon moun antre ak viza, li te kalifye nan dat pou jwenn TPS lan, moun nan te vin aplike pou TPS, e pitit moun sa sitwayen ameriken, li vle fil rezidans pou li, e youn nan de dosye sa yo ap retade lòt. Non, non. Youn p ap retade lòt. Alò fòk m di w tou pou pitit ou a aplike pou ou, fòk pitit ou a, premyèman, fòk li gen 21 an. Epi dezyèm, alò premye bagay la, fòk li yon US citizen, ke w di la nan kòmantè la. Epi dezyèm bagay la, fòk li gen 21 an. Donk sa vle di ke si l poko gen 21 an, l pa ka aplike rezidans pou ou. E m ap garanti w e konfime w ke youn p ap retade lòt. Sa t rive anvan, ou pran l, paske nan imigrasyon, ou kapab aplike 50 kès an menm tan, depi yo tout pa menm. Pa egzanp, ou ka aplike pou TPS, epi ou vin jwenn yon èg ki depoze sou palmis ou, ou aplike pou rezidans, epi gen yon lòt bagay y ap bay ankò, l vini po ou aplike pou li, gen yon lòt y ap bay ankò, ou aplike pou li, nenpòt sa yo bay la, depi se bagay k ap mennen w vè estati legal la, ou kapab aplike pou li, epi sa t rive anvan, ou asire w fèmen tout lòt yo. Donk, se konsa l ye an imigrasyon. Èske si w gen yon òdè depòtasyon, kat travay TPS ou a p ap apwouve? Alò, òdè depòtasyon, Sincere, òdè depòtasyon, ben, li kapab afekte nenpòt kes ke w genyen. Alò, pa bliye non, m pral pale, fè m sonje kisa m ta pral pale, wi. Ayayay, w ap fè m bliye, wi. Third country asylum, alò twazyèm peyi azil. Alò, òd depòtasyon kapab afekte nenpòt kes ke w genyen. Piske òd depòtasyon mande pou kite peyi a. Donk, yo pa espere ke w nan peyi sa toujou. Donk, li kapab afekte nenpòt kes ke w genyen. Donk, se poutèt sa yo kreye yon bagay ki rele yon waiver, waiver ki se yon gras, ki pral pèmèt ke ou menm, ou kapab genyen an chans ou pou kapab reantre ankò nan peyi an, Donk, m pral pale de third country asylum nan, men avan m oblije pran de twa kesyon. Alò la m ap li sou zafè imigrasyon. Donk, ou menm ki poko abòne avè mwen, ou mèt ale sou zafè imigrasyon. Pa bliye depi nou rive nan baz nou nan Guy Wewe, imaj la ap pi bèl, alò imaj la ap pi kòrèk. Mesye Max, ki danje ki genyen si w deplase san chanje adrès ou? Bon, se la m pral pale, se ou pa ka di ou deplase san w pa chanje adrès ou. Si w se yon moun ki antre nan peyi a, ou sou sipèvizyon, zanmi m, imigrasyon bezwen konnen tout kote w ye. E se pa paske li pral vin chèche w pou l voye w lakay ou. Men se tou senpleman imigrasyon bezwen konnen ki bò w ye zanmi m. Lè w sou sipèvizyon, avan w deplase, li toujou bon pou kapab chanje adrès ou. Mwen konnen gen ka ki esepsyonèl. Gen ka ke w pa ka epanye yo. Gen de lè w oblije deplase san ke w pa chanje adrès lan, paske w deplase e an koulis, ou deplase bridsoukou, jan yo konn di l la, paske se yon moun ki te, ou te lakay li, li deside di w, monchè, jodi a se dènye jou a, epi dènye jou a fòk ou ale, e se nan pre bagay ki dwòl konsa, e se lè w te ka yon moun, e moun nan ba w fè yon 2 semèn lakay li, epi dra pa janm chanje sou ti kabann nan, epi lè w wè pòt la resi frape, ou panse se dra l pral vin chanje pou ou, epi se l di w l vin di w kilè w prale, ou panse se dra l ap vin chanje, epi w gade wè l kòmanse grate tèt li, wi Max, kilè w ap kite, kilè w prale, paske bil kay la twò wo, ou pran 3 semèn se yon sèl dra, ou panse se dra l pral vin chanje pou ou, ou gentan ap leve, epi se lè l vin di w zanmi m kilè w prale, kilè w ap kite kay la, epi zanmi m kay tonton Sam se tout moun travay, se swe pou kapab manje, paske bò isi a, pa gen kesyon pral manje kay matant Tantin, pa gen kesyon pral manje kay Pyè e kay tonton Ti Jak, ebyen se travay pou kapab manje zanmi m, si w pa gen travay kote w ye a, chèche yon kote pou al travay. E si mwen kanpe sou azil mwen tanporèman paske mwen gen tps, èske m ka vwayaje al Ayiti? Zanmi, si w fè azil, bon sa w pral fè Ayiti? Bon, zanmi m ekout, si w fè azil ou di peyi a, ou di Tonton Sam konsa, ou pap ka tounen nan peyi w, paske e si w ale nèg yo ap manje zòrèy ou, bon sa w pral di Ayiti? Bon sa w pral fè Ayiti zanmi m? Bon si w di ou pa ka ale, kounye a w gen tps ou di w prale, ebyen ok. Sa w pral fè? Ou pa ka al Ayiti zanmi m si w fè, si w sou azil. Si w sou azil, kèlkeswa w te gen 30 e travel document, mwen menm Max mwen di w, li pa pridan menm pou leve pou pati al Ayiti, tandiske w te gentan di gouvènman an ou pa vle tounen paske Babekyou ap manje zòrèy ou. Alò, n ap felisite nou Babekyou, Babekyou m konnen l lontan, depi lè l te yon bon polis. Alò mwen fò m di w m te kòmanse lekòl Salezyen, e Babekyou se nèg Dèlma 6. Alò se nèg ki konn ap abitye janbe timoun pou ale, e nèg ki te Pòtoprens yo, donk ou konn kot Salezyen ye, fòk se ou pase nan ri 9. Alò pase nan Tokyo, anpil nèg pa konnen sa. Wi, m se nèg Tokyo zanmi m, wi, tou pre Dèlma 2, se la m fèt avan m te moute nan peyi m zanmi m. Alò fò m di w, e pou ki rezon, e pa gen nèg, e ok, kiyès ki, ok. Bon, de tout fason, ekout, w ap toujou jwenn moun k ap pale. Lè moun yo ap pale konsa, fòk ou kite yo pale zanmi m. Se la pou yo vin degaje konsyans yo. Lè w fin voye azil ale, ou ale, èske sa ap pran tan pou yo ekri w, pou yo di w resevwa azil la? Ok, òdinèman zanmi m, tout sa w voye bay imigrasyon, li pran, imigrasyon genyen apeprè de 90 jou pou l kapab voye yon notis ba ou. Donk, daprè lalwa, se di, se konsa li genyen yon nonb de tan pou l kapab voye notis la ba ou. Men, òdinèman nan azil, dèfwa l pa pran twòp tan. Depandamman de nan ki, alò, intake processing ke l tonbe, paske de tèl kote, tèl kote w abite, si w pa nan tribinal, ou pral bezwen konnen, fòk ou voye azil la bay USCIS ki responsab jiridiksyon pa w la. Pa egzanp, si yon moun ap abite Florida kounye a, donk, de jiridiksyon pa w la se Texas, Irving, Texas. Alò, pou kounye a, genyen yon huge delay. Alò, gen yon dèle ki fèt, gen yon reta, piske moun ki te abite New York, Boston, New Jersey, moun sa yo te konn voye ale nan Vermont Service Center, ebyen, kounye a, Vermont Service Center a li menm, yo transfere l ale nan California. Donk, sa vle di ke tout moun ki t ap voye azil ale California, si w te gentan voye li, kounye a yo pral forward li bay California. Donk, si w nan zòn sa yo, ou wè azil ou a pran yon ti tan pou yo voye resi an, ebyen, se tou senpleman sa, piske kounye a, se nan California y ap voye l. Mentnan, ban m pale dènye liy dwat mwen ki se azil defansif la, piske lè a rive sou mwen, e pa azil defansif non, m ap pale de third country asylum nan. Third country asylum nan, se sa ki gen rapò avèk lè yon moun pase nan yon twazyèm peyi. Donk, lè moun yo pase nan twazyèm peyi an, sa pa vle di ke w pa ka aplike pou azil. Se sa k fè yo mande w nan aplikasyon an, èske w te pase nan yon lòt peyi? Alò, 90% Ayisyen k ap aplike pou azil, yo te pase nan lòt peyi pou kapab vini la, men tou senpleman, yo rele sa yon third country asylum. Donk, third country asylum nan, alò, se si ke li diferan de yon moun ki soti Ayiti tou frèch, ki te soti an pèsekisyon, oubyen ki te soti nan, avèk yon viza diferan, li di moun ki te pase nan plizyè lòt peyi pou kapab vini antre la, pou vini aplike pou azil. Donk, kounye a, w pral esplike poukisa ou pase nan tout peyi sa yo. Donk, se menm sa ki gen rapò avèk pèsekisyon ke ou te genyen nan peyi w, donk ki fè ke ou pase nan tout peyi sa yo pou ka vini. Rezon, se tou senpleman ou pa t genyen sa yo rele yon valid viza. Donk, piske ou pa t gen yon valid viza pou te antre nan peyi an, nan moman ke w te bezwen kouri pou pèsekisyon an, ebyen, se la ou pral fè sa yo rele yon third country asylum. Alò, tout moun nèt ki pase nan yon lòt peyi, jis lè w fin kite Ayiti pou kapab antre isit Ozetazini Damerik, yo rele sa third country asylum oubyen twazyèm peyi asylum, piske w te pase nan yon lòt peyi. Alò, menm si w te pase nan plizyè lòt peyi, wi, yo toujou rele l third country asylum nan, wi. Ok, yo toujou rele l third country asylum. Donk, la, m ap pran de twa kesyon sou zafè imigrasyon, e si w poko fè konesans avèk nou, donk, sou zafè imigrasyon, se lè w kapab ale, e w kapab toujou follow paj la tou, si sa fè w plezi, e konsa, chak kou nou lage yon bagay konsa, w ap kapab wè li. Ok, mwen gen randevou pou m al devan jij, sa pral fè m dezyèm fwa. Ok, bon, se pa yon kesyon non, ou jis di m ou gen randevou pou al devan jij, ok. E ok, ale nan ISAP epi yo pa retire l, y ap chanje l pou telefòn ba w. Ok, mentnan, randevou ICE, randevou ICE, randevou ISAP, e se sa m te pale. Donk, pa bliye mwen di ISAP la se yon moun k ap siveye w pou ICE. Donk, lè ICE lage w la, piske li pa ka genyen yon biwo nan chak kote yo pou ta kapab, nan chak vil yo. Donk, se sa k fè w ap wè, lè ou ale nan ISAP lan, se swa yo mete yon bipè nan pye w, oubyen se li menm k ap regle de kesyon de bipè lan. Donk, mwen menm, nan bon kreyòl, mwen di ISAP lan, se li menm ki tchoul ICE. Sa vle di ke se li menm k ap siveye w de tanzantan pou l konn ki bò w ye, ou konprann, ki lè w ap manje, eksetera, ki lè w ap lage foto a pou yo, ki lè w ap vin nan sipèvizyon an, ki lè w ap vin siyen, eksetera. Donk, ASAP avèk ICE, se de bagay diferan. An m pran yon egzanp trè klè. Pa egzanp, ou abite West Palm Beach. Pou ale nan ICE, si w abite West Palm Beach, ou prale nan Miramar. Pou ale nan ISAP, si w abite West Palm Beach, ou prale nan Delray Beach. Donk, sa vle di ke gen yon biwo ki regle kesyon ISAP la, gen yon biwo tou ki regle kesyon ICE la. Donk, Miramar, aparaman, li kouvri tout South Florida, piske lè w pran Tampa, Orlando, donk avan moun sa yo te konn desann vin Miramar tou wi, men kounye a yo ouvri yon biwo Tampa tou. Donk moun sa a kounye a si l Tampa, li Orlando, donk li kapab ale nan yon biwo ki pi pre li, donk ki pral pèmèt ke li prale nan ICE nan yon biwo ki pi pre li. Donk kounye a, si ou prale nan ISAP, ISAP la li menm nan chak vil yo, yo mete yon biwo ISAP la. Donk se li menm ki gen rapò pou l kapab regle kesyon bipè a ki nan pye w la. Anpil fwa kounye a, y ap retire bipè yo, depi w gen yon paspò, alò ou ale, ou ba yo paspò a, y ap retire bipè a pou ou. Donk se sa ki fè mwen di ICE lan se li menm, alò ISAP lan, se li menm ki la pou l siveye w. Alò randevou tribinal imigrasyon an, se ladann ou menm ou pral esplike, alò pa premye, lè w gen premye dat pou al nan kot la non, men randevou tribinal la se de bagay diferan avèk randevou ICE la. Donk randevou ICE lan pa ba w okenn benefis, tandiske lè w gen randevou nan tribinal ou kapab aplike pou azil, li pèmèt ke ou menm ou kapab aplike pou sa yo rele yon work permit, ki se yon kat, yon pèmi de travay ki pral pèmèt ke w gen sosyal e ki pral pèmèt ke ou kòmanse aji tankou sitwayen nan peyi an, e lè sa ou pral ka travay e peye taks ou kòm sa dwa. Donk se diferans sa ki gen antre ICE avèk, alò ISAP an kreyòl, e tribinal imigrasyon. Tribinal imigrasyon se jij la. Mwen anpil nan nou gen, nou di nou gen randevou pou n al wè jij, epi lè nou ban m randevou a, se randevou ISAP ke l ye, li pa randevou vrèman pou al devan jij. Mwen konnen gen anpil konfizyon. Donk se rezon sa ki fè zafè imigrasyon rete bò kote w. pou l kapab fòme w e alafwa enfòme w. Donk, n ap wè gen anpil moun ki kreye, kòmanse panike, moun yo kreye anpil fo paj yo ka vin pale. Donk, m ap poze yo kesyon, si yon moun ou vle pale, poukisa ou pa ka parèt tèt ou, ou oblije al kreye yon fo paj pou ka vin pale. Zanmi, m pa gen pwoblèm avè w. Tou senpleman sa m ap fè a se pou kominote a. Si w santi m ba w pwoblèm, m mande w eskiz, paske mwen m toujou prè pou m mande w eskiz jiskaske m kapab. Men tanpri, men fè tankou yon moun, parèt tout tèt ou. E si w ta gen yon pwoblèm avè m, zanmi, m pa kwè m gen pwoblèm a twòp moun. E kòm nan sosyete a, nan sosyete pa nou an, e moun toujou vle detwi. Donk, w ap fè 50 tan w ap fè yon bagay byen, e si w fè yon erè yon grenn jou, zanmi, m pa ba w manti, y ap lapide w, e y ap lapide w jis nan kou, si w pa kale je w sou yo. E mwen menm nan fanmi k leve m nan, e m pa ba w manti, wi, fanmi k leve m nan, l byen leve m, paske m pa janm vle derespekte moun, yon sèl bagay, lè m leve tèt mwen gade w, e pou nou kab dyaloge ansanm. Men si w vle pale, ou vle fè de kòmantè rizib, ou vle vin pale, zanmi mwen, m pa gen tan bloke moun anba live mwen, m pa gen tan bloke moun sou paj mwen, parèt tout kò w. Donk si yon zanmi ap fè yon bagay, mwen anpil nan nou, nou toujou vle detwi moun. Mwen wè kòmantè nou fè nan anpil lòt bagay, nou fè fo paj. Donk si se yon bagay n ap fè vre, nou vle pale yon bagay, poukisa n fè fo paj? Ou pa oblije fè fo paj pou vin pale yon bagay ki vrè, yon bagay ki veridik, zanmi m, se pou parèt tout tèt ou. E kesyon detwi a, fòk nou kite li, piske tout sa k ap fèt li gen dwa deranje w, men l ap bon pou yon lòt. Zanmi ki sot Chili yo, zanmi ki sot Brezil yo, donk yo bezwen enfòmasyon. Donk si w pa ba Fòm ke ou genyen nan men ou ki ap ba w anpil pwoblèm, tankou fòm 385, 220 A, ou genyen fòm, anpil lòt fòm k ap ba w pwoblèm, n ap vin pale sou yo vandredi pwochen e ke m pwomèt n ap fè yon ti pase sou fòm yo, epi pou n kapab avanse. De jou an jou, m garanti w, n ap vin pale avèk ou sou tout sa ki gen rapò avèk imigrasyon, e se w ap jwenn kanmenm de bagay ki kapab ede w. Se te zanmi w Max te vin pote pou ou yon lòt sòti zafè imigrasyon depi nan Indianapolis, ebyen nou te vin pale avèk ou. Donk ou kapab rele nou sou 317 827 02 02 si toutfwa ou ta bezwen rantre an kontak avè mwen pandan ke ou nan Indiana, pandan mwen de pasaj nan Indiana pou kounya. Babay tout moun, n ap wè ankò vandredi pwochen pou yon lòt sòti zafè imigrasyon. Se te zanmi w Max. Babay!